Metrize resous nou yo, tankou solèy la, pou ranfòse ekonomi peyi Dayiti e kondwi sou wout devlopman, se angajman chèf Leta pou amelyore kondisyon lavi moun ann Ayiti. Tankou Lèzanglè ak Tibiwon, nan Gran Sid, ak akonpayman gouvènman an, yon òganizasyon etranje ki se Enèji Pwòp, ki depi lane 2008 t ap nouri lide pou ofri sèvis li ann Ayiti, te kontre ak motivasyon prezidan repiblik la e louvri pòt bay konpayi sa pou ofri sèvis li nan koze elektrifikasyon. Ann tande. Wi, donk nou genyen dan Lezangle, nou genyen 360 pano solèy e yon kapasite total de 93,3 kilowat. Dan santral Tiburon, nou genyen, pou nou genyen 4 ranje de 88 pano e ki fè 352 pano solèy. Donk an tou, sa fè yon kapasite 95 kilowat anviwon. Èske nou konte agrandi rezo sa pou tout Gran Sid la jwenn kouran? Vizyon nou, se pa gen yon gwo rezo konekte anpil vil. Pou nou, si nou vle al dan yon lòt zòn, nou panse mikwo rezo, li pli bon paske li fè yon sistèm pli rezilyan. Sa vle di si gen yon pwoblèm dan rezo Tibiwon, li pa pou afekte lòt zòn. Sètadi lòt zòn, li gen rezo pa li, e sa Tibiwon, li gen rezo pa li. Donk, chak zòn, sa se vizyon nou. Chak zòn gen rezo, pwòp rezo pou li. Ki jan e ki lè moun yo ap kòmanse jwenn kouran sa? Pou distribisyon dan Tibiwon, gen deja yon konpayi ki te angaje pa EDH atravè Leta pou repare distribisyon. Donk, sètadi avan siklòn Matthew te genyen deja yon sistèm distribisyon dan vil la. Donk, malerezman, li te andomaje pandan siklòn. Men EDH te chèche yon kontraktè ki ap deja kòmanse repare kèk poto. Donk, disi petèt 2 semèn ou maksimòm yon mwa, sistèm distribisyon la, li dwèt deja fè pa lòt konpayi a. Donk, yon fwa lòt konpayi a, li fini sistèm distribisyon, la, nou menm, Enèji Pwòp, li re-rantre an je. Sa vle di, se nou ki pou mete kontè entelijan pou chak kliyan, epi sa pou fè branchman pou chak kliyan e fè enstalasyon dan kay chak moun osi. Kòman sistèm nan pral mache? Kòman sistèm la li mache, li byen senp. Se menm jan ke nou achte pap padap. Sètadi nou vini, nou achte avèk yon vandè, nou rele kredi elektrisite la, nou rele li plòp plòp. Donk, ou vle achte plòp plòp, ou jis ale chèche yon vandè e ou ba li lajan. E li rechaje kont ou avèk yon smartphone ou yon tablèt ki konekte avèk entènèt. Si li pa gen entènèt, li vin dan biwo. Dan biwo, nou gen yon rezo lokal e li ka vann entènèt avèk ou. E li pran 2 minit, e menm jan ou ka achte pou, si ou genyen 1000 goud, ou ka achte pou 1000 goud, ou ka achte pou 100 goud, ou ka achte pou 50 goud, ou ka achte pou 10 goud, 5 goud, 1 goud, pa gen limit, se konbyen ou vle ou ka achte. Donk li menm, egzakteman menm sistèm ke ou achte pap padap. Ki objektif nou vle atenn nan 3 lanne ankò? Nou gen anpil pwojè. Objektif nou, se fè ankò 20 rezo dan 2 zan k ap vini. Byen si, tou sa, li depann ki finansman nou jwenn. Nou deja kòmanse gen kèk diskisyon avèk plizyè majistra dan plizyè vil. Nou deja kòmanse fè kèk ti evalyasyon preliminè. Men byen si, la, ou konnen gen yon apèl dòf ki sòti pa ANACE. Donk, tout sa, la, nou pou kòmanse reponn apèl dòf la, e avèk tout eksperyans nou. E wi, nou gen anpil pwojè. Nou vle ale tout zòn dan Ayiti ki pa gen kouran EDH. Konprann byen, pwojè a pa la sèlman. Li gentan fè lòt kote e li prale lwen toujou. Paske objektif prezidan an se mete kouran kay tout Ayisyen.